Nou nan prentan. Prentan fenk rive la. Nan sezon sa, se lè sa tout flè ap prepare pou yo ouvè, pou yo pwonmen kò yo. Se lè sa lanati ap rejenere, ap kòmsi rekòmanse avèk sik li. Se bon moman ou menm ki renmen po w pou kòmanse on routine de beauté, paske pral gen sezon cho k pral vini. Se bon moman pou fè mas fasyal, pou detike tout twou k gen nan po ou. Se bon moman pou kòmsi pou bay po a yon, kòman te ka di sa, yon nouvèl rejenerasyon, pou kòmanse bay po a kòmsi yon ti fòs pou tan cho, ou konnen pral gen anpil solèy, se lè sa tout bagay pral reprann kou yo. Donk se bon moman si w vle fè mas avèk vizaj ou, se bon moman pou fè mas, pou fè fasyal, pou fè yon seri de bagay kòmsi pou gentan bay vizaj la yon ti fòs. Se bon moman pou bay vizaj la yon ti vitamin pou l prepare pou tan k ap vini yo. Meyè fason premyèman ou bay vizaj lan vitamin se clean li dabò. Se fè yon deep cleaning avèk pwodui ke w genyen, pwodui natirèl. Si w se moun ki itilize pwodui natirèl, mwen, mwen fè deep cleaning mwen premyèman m itilize savon pou pèch lan pou fè yon netwayaj de baz. Apre sa, mwen aplike mas pou pèch lan ki se yon mas ki fèt avèk zaboka, avwàn, myèl epi argile verte. Paske mas lan li menm lè li depoze sou po vizaj lan, li rantre nan tout pò yo. Lè li seche kounye an mwen rense l, li sòti avèk tout enpirete ke m gen nan pò yo. Lè sa mwen fè yon deep cleaning nan vizaj mwen. Paske lè ete an pral rive, pral gen plis chalè, kò m pral sekrete plis grès, m pral bay de kalori. Donk chalè sa avèk kalori ke m pral bay lan, li pral pwodui yon eksè de sebòm. Se eksè de sebòm sa ki konn pwodui akne. Se li menm ki ba w ti bouton. Kòmsi moun ou wè le pli souvan ki toujou plen bouton nan vizaj yo, moun sa yo gen yon eksè de sebòm. Ou gentan detike po w, ou gentan kòmsi retire tout enpirete ki gen nan twou yo. Menm, m toujou di nou sa, menm lè w lave vizaj ou chak jou avèk savon an sèlman, se vre ke li clean ou, men ou wè mas lan, mas kòmsi clay pore mask, sa vle di se mas ki clean twou ki nan vizaj ou, twou envizib ke w pa ka wè yo. So toujou gen patikil ki ret ladan yo, toujou gen bagay lè yo rete, yo konn jwenn avèk grès epi yo ba nou bouton. Ok, donk se le moman pou fè yon deep cleaning avèk mas. Mwen, non sèlman mwen ba w konesans mwen e mwen ba w avantaj. Ok, si w vle itilize yon mas natirèl pou moun ki gen po nwa, ki p ap itilize bagay pou chanje koulè yo, ou kapab achte mas zaboka nou an ki gen avwàn, myèl and stuff, pou fè yon deep cleaning. Mas lan vann 15 dola, kounye an, li vann, ou achte youn mwen ba w yon lòt. That's mean buy one get one free. Si w vle, ou ka achte savon an avèk mas lan. Si w pa vle tou, ou ka just itilize mas lan ki se buy one get one free. Se bon moman pandan prentan an la kòmanse la, pandan tout flè yo ap rejenere. Se bon moman pou ap rejenere po a, pou fè po a grandi avèk sezon yo. Paske lè tan ete pral rive, pral gen chalè, si po an pa t deja clean, ou pral kòmanse wè gen ti bouton, sueur avèk grès pral ba w plis pwoblèm.